Hey! Woy! Se zye natirèl li, Jezi. Èske se zye, èske se zye natirèl ou sa? Jezi, gad yon pwoblèm ladan la. Pinga m pi vin nan kabann non. Mon amour chéri doudou. M ap tann kowona pase pou m ka vin selebre avè w. Se toujou menm amou, menm bagay. Ou konnen nou menm Gemini nou gen pasyans. Nou pral fete to the fullest, se sa k fè m mande tout moun kontinye avèk menm inisyativ la pou yo fè samdi a, les Zuzu. Epi pou m vin fete. Èske se figi l timoun nou menm ki konnen l? Se li sa Jezi. Gade ti zye l timoun. Kabrit la, oh, lè m vini pou nou manje kabrit la nan vakans lan pou nou fè lòbèy. Kesyon. Kote w pran imou sa menm? Kote w jwenn avè l? Kòman w fè fè moun ri konsa? Kòman w, kisa w fè menn pou w leve chak jou? Gade ti figi l Jezi. Bon, ou sipoze konsa. Non, bon. Ou just, ou just, ou just fantastic, ou just formidable. Pa konn kote w jwenn enerji sa a menn, men vreman, yo konn ap pale pou mwen ou pi mal. Yo konn ap pale pou mwen ou pi mal, ou 15 fwa pi mal. Gemini pa montre weakness li, nan. Menm lè nou ap, menm lè nou gen tout kalite pwoblèm, menm lè nou gen tout kalite pwoblèm, nou kenbe l pou nou, nou plis sipòte moun, fè monte moun pito, de preferans ke nou montre weakness nou, nou pa fè sa. Sa se Gemini. Nou renmen kriye, nou renmen moun. Menm si nou pa jwenn resiprosite, nou kontinye fè sa n ap fè a. Sa se Gemini. Mezanmi gade zye mesye a. Wi mesye ki te fè m pipi nan kabann nan. Se li Jezi. Genlè se yon fekaj. Mon Dieu. M pa ka tann. Vakans nan m ap tann nan men l ap tiye tèt la ak ri. Li di m fò ri. M pa ka tann. N ap tann sa gouvènman ap di. Non, gouvènman pa gen lòt bagay. N ap tann ke tou yo fè yon desann la, paske. Non, l ap desann. L ap desann pou gran vakans epi lòbèy. M pa panse ke, m pa panse ke se poutèt sa yo di mezi a se pou 8 jou, so nou pral swiv, nou pral swiv chif yo epi apre sa n ap. Ah, ok, pou 8 jou, ok. Se 8 jou ke yo mete kouvrefe a. Men kounye an, fò n al gade pou n wè si ka yo ap ogmante toujou, kijan vag la ye, kijan n ap jere l. Non, bon Dye. Paske sa k enpòtan nan kowona a, pou moun konprann, se pa genyen to de moun k ap pran l lan, men to de moun k ap mouri a tou. Wi, li pa bon. Ou gen dwa gen yon pakèt moun ki pran l, men yo pa mouri, sa vle di yo jere l byen. Non, depi yo bwè te, pa gen manti non. Kowona plen chalè. Non, bon te jenjanm, se vre. Di dam nan pou mwen pa fè jalouzi, make sure l ban bwè bon te pou mwen. Lala. Di Lala pou l ban bwè bon te jenjanm, mete bon zonyon vyolèt ladan, mete jiròf, bay tout ti mesye m yo bwè pou mwen paske m bezwen, m bezwen chak grenn moun nan kreyòl la. Talè m wè w live, m pa konn kijan pou m antre. M rete an mwen. Se te mwen menm. An, se te TikTok. Ah, ok, se bon kont lan. Ok, m pa t konn se te bon kont lan sou TikTok la. Ok. Se te mwen menm. Ok. Ah, m kontan wè figi a. Ah, mwen menm. Well, m konnen depi peyi a fèmen, cela veut dire tout aktivite w kanpe. M ap kontinye motive pou tout moun fè fèt la bèl. E menm lè ke nou pral selebre l ansanm aprè, m p ap kite jiska le bon bagay, djaz sa a pa rive. Ou t ap tèlman kontan. Bon, m gen enpresyon, m gen enpresyon El Rancho pa t ap kapab, se sa k fè Bondye cancel bagay sa. Oh non, Se sa k fè Bondye, se sa k fè Bondye anile sware sa a. Mosyon, mosyon silvouplè. Li ranvwaye. Voilà. Li ranvwaye. Li anplwaye. Paske ti nen m rete konsa. Nen m ap, m ap tann. Gade, nou gon mizik, nou gon bagay nou fè nan mitan mizik Sa viendra pou ou. Waw! Sa viendra! Nan mitan mizik Sa viendra. Epi, pou nou, djaz la kanpe blaw! Ou di rele Natacha pou mwen. Ou di pou fè he he. Woy, epi pou Natacha parèt sou stage la. Gade! Pa fin di tout. Pa fin di tout paske w ap fè m pipi nan kabann. Èske se li Jezi? Timoun li menm ki konnen se li. Wi. Ebyen ok kòm se 8 jou. E mwen menm. M ko wè w la. E de yon telefòn m ap gade w di m kontan. M pa menm ka manyen w ni touche w. Èske se li timoun nou k konnen l byen? M fè moun ri anpil Ti Joe. Gen twòp strès. Twòp strès. M pran plezi m pou m fè sa. M konnen gen moun k ap vide kò atè la anba live la. Epi m gen anpil zuzu. Mwen di yo mèsi dèske yo kanpe avè m. Gen nan yo ki di se kounya bagay la pral bèl paske yo prale tou an Ayiti. Paske lè sa pral gen vakans. W ap sonje m te di w sa. Pa gen otèl nan Petyonvil ki p ap bouk. Wi se vre. Ti Joe m pral kraze, m pral kraze li a. Eske se ou? Mezanmi gade kòman m pral fè. M achte yon sandal pou ou wi, m lave pye w m mete l. Enben si yo te konn chante yo ta gen l tou. M achte yon bèl sandal, yon bèl, yon bèl sandal Gucci. M di pou m mete nan pye Icon nan. Timoun èske se zye l? Se li sa. Wi Jezi men Icon nan. Bondye, men mesye a m pral pipi nan kabann ankò. Yes, la fête continue. N ap tann, wi se nòmal, m dakò ansanm avèk ministère de la santé publique. Se byen sa. M ap mande nou pran, pou yo pran tout mesure de précaution, lave men, fè tout, fè tout sa yo dwe fè epi pran pil te. Nou menm Ayisyen nou pa konn mouri nan kowona. Pran, bwè bon te asosi, pran pil te paske li lè pou m al manyen, pou m al jwenn avèk Ti Joe. Amwey! Ay! Fò m al jwenn a Ti Joe, bwè te, lave men, bwè dite epi pou m al jwenn a Ti Joe. Pou m al fè lòbèy. Èske se li nou menm ki prè? Ti Joe m kontan pale avè w. Mwen menm tou cheri. La premyè fwa depi lè m ap fè sa, se pou la premyè fwa m kontan. Ti Joe, m renmen sa. M di Bondye mèsi pou manman w, a madanm ou, a fanmi w ki ban nou Ti Joe. Ki ban nou grenn bagay sa, bèl ti bagay sa. Pou mete pawòl, pou di bagay, pou fè kè nou kontan. Yon chante, s on 5 etwal li ye. Leve kò, fese kò atè, ponpe, s on 5 etwal. Yon chante, oh my God, tout moun ap chante. M deside ane sa pou m onore icon sa. Icon ke m t ap gade depi nan Metropole, depi nan Konpa Kreyòl pou jounen jodi a nan kreyòl la. Gade, nou menm avèk tout zuzu a, in behalf of me and all my zuzu, nou pral onore icon sa to the fullest. Gade ti figi l, se li sa souple. Èske se li? Wi! Gade Antouka, moun yo ap tann, moun yo ap tann, moun yo ap tann ou tou pou yo wè w. Moun yo bezwen wè w live. Moun yo bezwen wè w live. Yo bezwen wè w live. Donk, n ap tann, n ap tann, n ap tann, n ap tann. N ap tann, n ap tann desizyon yo, n ap tann. M gentan fè chante, m gentan fè chante anivèsè pou ou. M gentan al nan studio m pou fè chante anivèsè pou ou. Enhen, m p ap ba w tande l. Bagay! Bagay lòbèy ki fèt la tchè! Kowona fè vit ale tande, m pral kale kò m. Woy! Se ale mwen prale kanavan. Antouka, antouka, nou pare. Enben, menm si wout la long mwen pasyan. Se ale mwen pral m pasyan. Salye timoun yo pou mwen, mèsi pou manman w, mèsi pou chak grenn moun lakay ou, mèsi. Oh my God, mèsi. Mèsi nou. E gade, Tout moun pran tan yo pou yo onore yon basketè ameriken. Yo pran tan pou yo onore yon bann moun yo pa menm ka wè menm, yo pa janm wè yo. Bagay ke m fè nan vi m, m pa janm wè moun yo pou yo di m mèsi. Se tankou se yon bann moun k ap flate moun pou granmesi. Epi m gen Ti Joe la, m gen Arly la, m genyen Richie la, m gen lòt moun la ki gen valè, ki fè des choses dans la communauté haïtienne. Epi je m nan je yo konsa, m pa janm di yo I love you. Pa gen bagay konsa, pa gen I love you al kriye. Yo makak. Gad yon grimas sa. Grimas. Kounya pou m di I love you avèk lajan nan pòch mwen, I love you avèk bèl kado. Gade m achte seri de, m achte yon gwo sandal, m achte pou w ap renmen l Jojo. Pinga moun rele mesye a Jojo, se sèl mwen k bay non. Di yo sa wi. Di yo se pou ou non sa ye. Non sa se pou mwen menm sèl. Se sak fè m pa gen, m regrèt m pap jwenn manmi, m te pote kado pou m ba li pou fèt demen an pou m di l mèsi. Madanm nan gen grenn pitit gason l, leve pitit li edike konsa. Ti Joe pa kite pa kite atis fè l tèt li wo. Se vrèman jemo sa. Vrèman jemo. Ti Joe I love you so much. And guess what? Mwen di zuzu yo se pou woule Mercedes bwat la. E m ap mande yo pou yo kontinye, paske m toujou ba yo zèl la. 7 17 300, ou konnen w prèske mouri la, paske w tande m ap repete l la. Ou pa ka fè anyen nan live mwen, mwen ki envite w. Ou pa ka fè anyen. 7 17 380 56, e ou menm ki an Ayiti, se 48 23 23 23. M te pran 200 zuzu, m frekan. M limite zuzu, m pran 200 zuzu a 500 dola. Ou pa ka di anyen, se envite m envite w. Si w pale, m ap klik, m peze bouton an, m retire w. Alò, kòm m renmen w anpil, anpil, anpil kòm icon, m p ap fè w sa, m ap kite w la. Men w pa ka di anyen paske ou pa konn sa k ap fèt la. Se pou la premyè fwa nou pale depi jou ke m ap fè sa. E se pa pou di nou te konn pale deja oubyen nou te fè yon aranjman. Non. Sa te nan tèt mwen, m ap swiv ou, m ap wè konpòteman w, m ap wè jan w aji, epi m ap gade jan w trete dam nan k ap travay la, epi m wè madam nan se yon ewo tou, menm li m te pote kado pou li, sipriz toujou. An gade, m pral fè lòbèy, yo nan wout. Kounye a la m bezwen voye malèt mwen yo pi devan, epi kounye a la m pral fete w. Li p ap le 29 jen, l ap yon dat ilteryè, kote Zuzu pral reyini, epi m ap piksyonnen yo, sa m ap zongle, sa m ap mode, ou menm lè m wè w menm m ap sekwe w pou m wè si se ou. M ap ba w mèsi Jazz, l ap tann ou tou. Girl, l ap tann ou. Pou bagay nou pare pou ou pral kontan. Ou pral oblije repete a Jazz la. Ou pral oblije repete a Jazz la. Ki mele m, m ap repete wi. Lese mwen viv jan m ka viv. Kite m travay pou mwen liv. Li pa ekri nan liv o. A ki laj w ap milyonè? Ou pa timoun non. Wi, m ap repete a Jazz la. M fè mizik, m fè yon bèl mizik pou ou. Pou anpil rezon, m p ap fè w tande ti kal ladan l. M fè yon bèl mizik anivèsè pou ou. Ou konnen nou legliz, nou nan koral, nou chante. Nou ka fè lòbèy si nou vle. Ou t ap kontan, ou t ap kriye, paske nou renmen kriye. Yon bèl mizik. Ou wè mizik sa, lè l lage se yon hit. Ou mèt kwè sa m di w la. Yon hit. Maten m di Rutshelle ban m ba w tande yon mizik. Rutshelle mete men nan tèt. Li di Natacha kilè w gentan fè l? Rutshelle di kilè w gentan fè l? M di ah pou Icon nan. Yes. Monchè, monchè, m ap tann ou tou. M ap tann ou anpil. M ap tann ou anpil. Kòman pou ta fè pa tann mwen an? Tikè m gentan achte. M mande Vanessa, oh my God. Men yon lòt moun ankò. Vanessa. Ti Joe, ou gon bon moun. Ou gon bon manager. She's, oh my God. Madanm nan fè m renmen l. Je n'ai rien à dire. Vanessa de bien. Vanessa, oh my God, I love her. M konnen si Vanessa ap tande m, Vanessa, I love you very much. Epi m di w mèsi tou pou Ti Joe. Chak grenn moun ki bò kote w ki fè yon bagay ki byen pou ou, kòmsi m santi m ta di moun nan mèsi, m ta peye l. Di Lili pou mwen, ba w ti manje a pou mwen, silvouplè. Lala. Grese poumon pou mwen. Lala. Di Lala grese poumon pou mwen paske fò w gen vwa pou chante. Se ale mwen prale Kanaran. Menm si wout la long mwen pasyan. Se ale mwen prale Kanaran. Menm si wout la long, li long, li long. Woy, m konn aswè w ap byen dòmi. Jemo renmen moun ki onore yo. Antouka. M renmen w, I love you so much. I love you so much what I'm doing, I love it. Men fò m di w. Gade. M pral rakonte w yon bagay. M pral rakonte w yon bagay la. Mwen te konn tande Natacha. Mwen, men par le bien de fanatik ki konn ap kòt videyo yo, epi k ap broadcast yo. Epi on jou, mwen monte sou paj ou a, epi m al gade sa w ap fè. Paske mwen se yon moun ki renmen ri. Mwen se yon moun ki, mwen toujou de bonne humeur, m renmen de bagay, e sitou de bagay ki diferan ke m pa wè chak jou. M ale, m pran sanm, epi se te lè sa ke w t ap fè yon live sou pwòpwete, sou ijyèn medam yo, bagay sa yo, eksetera. Epi m pran sanm m ap gade. Leve lave bouboun ou. Leve lave bouboun ou ban mwen. E mesye, epi mwen tèlman ap ri bagay la, mwen kòt, tande, m al kòt chak ti videyo, m kite yo la. Mwen kòt yo, m kite yo la. Epi yon bon jou sou TikTok, m rete m di bon, Natacha antrave avè m, m pral anmède Natacha. M pral chare tout sa w fè yo. Epi monchè, sou TikTok la, m fè premye videyo a, he he, woy, eksetera. Epi se gade mwen gade, epi m wè nan emisyon yo kounye an, ou kòmanse ap pale de mizik yo. Men, Chachou, m ap di w sa sensèman, M poko janm jwenn yon moun fè sa w ap fè a la a pou ankenn atis. Fò ta gon Natacha. M pa pale de mwen menm. M pa pale de mwen menm. Pou nenpòt atis. M pa pale de mwen menm non. M pa pale de mwen menm. Ou konn wè de animatè radyo petèt ke ou peye pwomosyon, ou di prèske ou gon deal pwomosyonèl avèk yo eksetera ki pale de yon atis oubyen ki whatever. Men sa ke w ap fè yo, sa w fè pou Bedjine, sa w fè pou Chichi, sa w fè pou sa w ap fè la jodi a pou Ti Joe. Petèt ke anpil moun pa konprann ke anpil moun ta sipoze fè sa deja pou de moun ki merite bokou plis ke nou, men ki pa janm fè l, ki pa janm wè wout sa a. Paske Ayisyen toujou panse ke lè w onore yon moun oubyen lè w mete yon moun an valè, petèt ke se bese ou bese tèt ou, ou di mwens se paske yo peye w pou sa, ou di mwens se yo gon konplèks denferyorite ou de siperyorite. Epi, m di tèt mwen, kèt, she's amazing. Kòman li fè fè sa a? Men se jan w fè l la, paske ou konnen w danse, ou konnen w gon jan w vire, w bay do a. Epi, ou konprann w ap depoze pa bay, ou konprann w ap vire pou frè. So, Èske mwen fè wi? Bagay la. Pou m fè l fann. Wi, non, men it's amazing, it's amazing. Jan w fè l la. W ap retire strès pou moun yo. Jan w fè l la ekstwòdinè. Epi monchè, se apati de la ke m di tèt mwen, kèt, gad on solèy ki la, epi pèsòn moun pa wè l, gad on solèy, fòk gen plis moun ki wè solèy la. Pa ka gen kalite limyè sa la, pa ka gen kalite ekleraj sa la pou moun pa pran priz ladan l, fò tout moun wè l. E se konsa m kòmanse ap poste bagay ou yo tou, de plis an plis, paske M pa, ou pral konprann sa m ap di a paske ou se yon jemo menm jan e m si e sèten tou ke ou pa gen pwoblèm. Pèsòn moun pa konprann ke le plis ke w pwopaje limyè se le plis ke w jwenn limyè. Oh yes, oh yes, definitely. Donk sa vle di ke mwen te ka wè l kòm atis, Menm jan gon pakèt atis ki te ka petèt wè ke w ap fè sa, epi li pase sou li kòm ki te ka petèt, ki pa menm di m, ki pa menm gade m menm. Vwala. Donk sa vle di, egzakteman. Donk sa vle di ke lè m wè limyè sa, m di men se pa posib. Pa ka gen limyè sa la pou nou pa wè l, pa ka gen limyè sa la pou mwen menm mwen pa share sa. Paske sa se yon bagay ekstwòdinè menn. Se yon bagay ekstwòdinè k ap rive m, men menm pèsonèlman. Paske, sa komik la, se ke mwen avè w youn pa konn lòt, ou dakò? Non. Nou pa janm nan pale, se pa yon bagay ki planifye, se pa yon bagay ki... Premye fwa nou fè yon face call. Vwala, premye fwa n ap pale, egzakteman. Donk, sa k bèl la, se ke lè limyè sa a pwopaje, ni mwen m kontan, ni ou kontan. Se sa k mwen, e la l natirèl la. E nou toulède happy a love la. E ou menm ou panse se sou Facebook. Ou panse se sou Facebook mwen m la depi nan radyo Metropole m ap veye w. Lè fi a, lè fi a son ewo, lan tranbleman de tè la, lè l sove timoun ou yo, m ap gade. Lè w danse avè l la tou, m ap gade tout sa w fè, m ap swiv ou. Paske m pran 5, m pran nou 5, m di nou 5 sa yo, m pral onore yo, nou. M di m ap kòmanse yonn pa yonn. Epi gen, m te pran 2 fi, epi 3 gason, paske m di m ap kòmanse. Paske m gen anpil moun m renmen. Epi, se byen domaj, yonn nan fi yo imilye m. E m di ok, it's ok, m di next, epi m di chante sa m renmen l anpil. M di apa lè si m te ka fanm kore fanm pou m pran fanm anvan, m di ban m pran Ti Djo. M di Ti Djo, m se Ti Djo, m p ap gade lontan, ban m onore Ti Djo m. M di m pral mande Zuzu m pou kanpe dèyè m. E Zuzu yo kanpe dèyè m. Avyon pa gen plas, otèl pak. Gade Ti Djo, ou pral wè koze. M ap tann gouvènman an fin di peyi a louvri pou wè Zuzu k pral vin nan bal la. Non, non, gen anpil moun ki bezwen wè nou Chachou. Gen anpil moun ki bezwen wè w ou menm patikilyèman. M ap di w sa kareman, m pa, tout moun ki anba live yo la a, sèvi m temwen, gon pakèt moun Chachou ki anvi wè w. M gen 300 moun Ti Djo. Ti Djo de lè w de lè w voye lèt la ban mwen an jodi a m gen 300 moun ki di mèsi Jezi m ap ka ale. Timoun yo ap nan vakans. Natacha I love you, m renmen w amò, wi Bondye m renmen w m renmen Ti Djo. Gen ki di m renmen w m renmen Ti Djo. Natacha oh my God m ap prale. M di enben gentan book, gentan fè rezèvasyon otèl ou. Pral gon avènman, se pa yon evènman, se yon avèneman. Paske se pou la premyè fwa dan listwa d'Ayiti ke nou pral onore yon mega star, mon icon, Mesye Jojo. Mèsi mon amour, mèsi anpil cheri doudou. M pap kite w twòp, m pap kite w, m pap kenbe w twòp non. Paske ou konnen si moun yo fè nou pale ankò, pap gen sipriz ankò. Ou konn sa? Nou pap di anyen. Yo pral fè nou pale twòp. Nou pap pale. Men antouka, mwen pwomèt ou sa ke mwen menm avè w nou pral le couple de l'année. Ou tande? Nou ke ou menm avè m pral? Le couple de l'année. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Le couple de l'année, gade, yo pral peye pou yo wè sa, yo pral wè l e y ap peye pou yo wè l nan tout peyi du monde. Ou mèt make sa w wè m di w la. Oh bon m gentan konnen l. Bon m gentan konnen l se sa l ye menm m resevwa l. Se sa l ye. Epi zuzu nou, nou gen zuzu de prenti ki kanpe dèyè nou. Se sa m renmen an. Waw se Bondye k ba moun moun nan. Ti Joe I love you. Bonne soirée chérie m pap kenbe w twòp. Gade pou la premyè fwa w jwenn yon moun mwen mwen mwen. Ou santi w ta kenbe moun nan w pichkannen l ou mode l ou zongle l men se de yon telefòn se telefòn nan m pral mode la. M pa vle dan m kase. Bye bye mon amour. Bonne nuit chérie. Merci. Bye bye. Mwa. Ou mèt rakwoche. Ou konnen m pa konn bagay la fè men bay. Wi, se te Jojo.